A 8 è 30 nan maten, jou ki te 14 dawout 2021, jou n selebre fèt Bwa Kayiman, yon tranblemanntè te sekwe Gran Sid la. Gwo save yo di n, manitid tranblemanntè sa a pase a 7,2. Pa twò lwen sa ki te pase 12 janvye 2010 ki te kraze Pòtoprens la. Save yo kontinye fouye zo nan kalalou, yo fini pa konprann kote chòk la soti a. Li te a 12 kilomèt ak Senlwi disid. Sa vle di, twa depatman pi pre yo frape fò anpil. Nou vle pale de Nip, Sid ak Grandans. Plis pase 2000 moun mouri, plis ke 5700 kay kraze, moun twomatize, tout Ayisyen kòmanse senpatize, se atò linyon fè lafòs ki se deviz nou, vin pran tout plas li, tèlman nou solidè youn ak lòt. On semèn pase, anpil èd ak sipò lòt peyi kòmanse ap rantre. Tout kalte òganizasyon lokal tankou letranje gaye nan twa depatman pou pote èd, men anpil blòk tranblemanntè pa lou. Nan kout zèl kat sa, I Clean Haiti ki gen pou misyon fè Ayiti tounen la perle des Antilles li te ye avan an, yo pa t ka rete endiferan. Lè nen pran kou, je kouri dlo, bay piti pa di chich, fòk yo pote kole. Priyorite I Clean Haiti se kote òganizasyon yo pa rantre, kote moun yo bliye yo, yo pral sekouri peyizan yo. Difikilte pou ekip I Clean Haiti yo rantre nan depatman Sid, Nip ak Grandans peyi a pa t anpeche y al pote kole. An depi blokis ak laperèz pou yo pa fouye yo ak pran sa yo te pote pou moun yo, pa t pi gran ki anvi ak desizyon yo te pran pou y al ede. Ekip I Clean Haiti a fini pa fè premye kanpe yo Miragwàn, direksyon lopital Sent Terèz. Lè yo te rive la a, yo te distribye ekipman medikal, medikaman ak fè konsiltasyon pou moun nan depatman Nip ki blese grav anba tranblemanntè a, se lopital Sent Terèz yo vin pran swen. San kanpe, direksyon Petite Rivière de Nippes, Ansavo ak Petit Trou de Nippes, dega yo te anpil, men yo ede jan yo kapab. Mwen menm, depi lè DG a antre, li potko antre, li te gentan fè m envitasyon an. Jan li eksplike m li pral fè mouvman, m di l pa gen pwoblèm, mwen m ap pote sipò pa m ba li. Men s on bagay, si mwen menm m te gentan jwenn sipò deja, DG a se anbrase l t ap anbrase pa m. Men lè l gentan eksplike m kijan l pral fè l la, m di DG a l ap jwenn tout sipò pa m, nòmal, nenpòt jan sa sa ye a, nou pral travay. Yon dezyèm jou pou ekip I Clean Haiti a. Fwa sa a, direksyon nan sid peyi a. Ekip la kòmanse wè anpil dega sou wout la. Aprè kèk kilomèt, ekip la rive nan sant vil la. Legliz katolik Sacré Cœur nan Okay kraze. PDG I Clean Haiti Pierre Michel Norame ap eksplike. Nou vin la pou ke nou pote, pou nou vin pote èd pou moun yo. Kote ke nou bay èd nan tout vil yo deja, nan anpil komin deja, e nan sid lan. E nou byen kontan ke moun yo satisfè de èd nou te pote. Men nou pa konnen pou dyaspora yo, ke moun, lòt moun yo ki nan vil yo, ki nan vil Okay, lòt moun yo ki nan lòt depatman yo, kòman ke yo menm yo ka wè, yo ka reponn a sa. Èske se legliz katolik ki pral refè legliz la pou moun yo, oubyen èske se kominote a ki pral mete ansanm pou ke yo bati legliz sa, ke nou pa konnen? Ekip I Clean Haiti kite vil la, direksyon Kanperen, nan lokalite Levi. Distribisyon yo kòmanse fèt, yo satisfè. Mwen se yon viktim de tranbleman de tè lan. E pandan m te kouche lakay mwen, mwen menm ansanm avèk ti gason m nan, byenke nou te gentan leve, men nou te kouche, nou potko sòti deyò. Epi e konsa m santi tè a ap tranble. Epi nou kouri sòti, n ap gade ke kay mwen kraze. E nan moman an, iClean Haiti t ap pase nan zòn nan. E mwen te mande yo sèvis yo, yo te vin ban m sèvis yo. E m ap di iClean Haiti mèsi e pou bon travay ke y ap fè a. Byenke pandan kay mwen kraze, yo pral ede mwen e nan netwayaj. M ap di iClean Haiti mèsi pou sa. Nou rive la, pandan nou t ap pase, nou wè gen yon kay ki tonbe, nou kapab wè debri, nou kapab wè se yon kay ki te la, chanm kay la kraze. Epi nou te kanpe pou ke nou te pale avèk fanmi sa yo. Nou jwenn avèk madam Charles, kote ke maten an nou jwenn avèk li. Epi nou te vle fè yon jès, paske nou pa ka fè twòp. Nou pa ka fè twòp ke sa n ap fè a. Etan done ke li gen yon fanmi, e nou gen tant sa yo ki ka pran 6 moun. E nou te di ke bon, n ap fè l kado an tant. Epi nou genyen 2 kit. Nou genyen 2 kit ke nou te prepare pou moun sa yo, kote ke nou mete espageti, e nou mete savon, nou mete pat, nou mete kotèks, nou mete bagay ijyèn ladan yo pou moun yo. Paske nou konnen moun yo, vrèman vre kay yo kraze, yo gen dwa pa kab al achte bagay yo, makèt yo fèmen, magazen yo fèmen, men li bon pou ke nou ta pote kit sa yo, sa k fè ke nou wè li te bon pou ke nou te achte bagay sa yo pou nou te ka pote pou pèp la ki nan gran sid lan e answit ki lan depatman Nip e tout kote ki kraze yo. Madam Charles, a Clean Haiti, li ba ou sa. Mèsi. Mèsi. E nou gen 2 mesye sa yo tou, kote ke yo menm tou yo te afekte pa tranbleman de tè la, e pa sèlman madam Charles. Ebyen mesye, men sa ke a Clean Haiti te pote pou nou. Nou swete ke tant sa li ka ede nou, e se pa sa ke nou vle fè sèlman antanke a Clean Haiti. Kay moun yo kraze, nou pa ta renmen rete senpleman nan ba moun yo tant. Aprè 2, 3 jou, tant lan, solèy, lapli ap bagay li, e y ap chire. Èske nou ka kite moun yo anba tant? Nou ta renmen pou ke nou menm ak Clean Haiti, nou ta fè plis ke sa. Nou ta bay moun yo yon bagay, tankou si ke se kay sa nou ka vin la pou nou rekonstwi l pou moun yo, etan done ke nou gen lide nan konstriksyon, e nou gen dè enjenyè ki nan depatman yo tou, e nou te ka vin avèk yon moun la ki pou vin ede nou. Se sèlman nou ka mande èd popilasyon an tou, ou menm ki nan dyaspora k ap gade nou, e ou menm ki nan lòt depatman ki pa kraze yo, e m kwè ke ou ka toujou fè yon don avèk moun sa yo. Ou ka fè yon don, ou ka voye manje si w vle. Nou menm nou genyen konpayi shipping nou Etazini. Ou ka toujou kontakte nou nan nimewo telefòn nou, ou ka moute sou sit wèb acleanhaiti.org. Si ke ou ta deside pou ke ou ta voye manje pou yo, ou ta voye lòt bagay ijyèn pou yo, li t ap ankò mye, paske gen de pafwa lè moun nan pran lajan, bon, moun ap di kot lajan sa yo prale. Nou ta prefere ke moun yo voye manje pito nan biwo nou Etazini. E n ap mete nimewo telefòn nou anba ekran, n ap mete tout enfòmasyon biwo nou Etazini, ni bò isit e Pòtoprens kote biwo nou se nan MUSO li ye. Ou ka toujou voye yon bagay pou moun sa yo pou ke nou ka retounen la. Paske n ap la, n ap fè yon bout semèn avèk yo nan depatman ki kraze yo. E answit nou gen pou nou tounen Etazini pou n al voye bagay nan bato pou nou pote pou moun sa yo ankò. Antouka, jounen an akonpli. Yon twazyèm jou pou ekip iClean Haiti. Yo sou teren, kaskèt nan tèt, resansman ap fèt, kesyon ap poze, enfòmasyon ap chèche, ki kote ki pi mal pou n al pote lebra. Aprè resansman enfòmasyon kolekte, Manich, Maslin ak Dasma sanble lokalite ki pi touche selon ajan kominal iClean Haiti genyen nan depatman Sid la. konstate sitiyasyon ekstrèmeman difisil nou kapab gade nan do, nou remake gen yon ansanm de moun ki vini pou yo resevwa èd ke nou pote a. Donk, sa ke nou resevwa a vrèman li ensifizan pa rapò a anplè sitiyasyon an. Donk, nou ta swete aske tout moun pote kolaborasyon, pote kontribisyon yo pou n jwenn plis, bokou plis, paske sitiyasyon ekstrèmeman grav apati de tout dega ke nou konstate nan wout lan. Donk, n ap envite tout moun kontakte a ekri n nan diferan nimewo sou sit ke nou genyen pou n pèmèt aske nou jwenn ase de mwayen nan objektif pou n kapab satisfè popilasyon sa a, malerezman ki nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Ebyen, kèlkeswa sa yo fè pou mwen an, m asepte paske m pa gen mari k ap fè pou mwen, mwen ak pitit mwen nan kay la. E nan sere nan zèb la nou t ap dòmi, nou pa t gen anyen sou tèt nou. Sa vle di, se yon moun lòt ki prete nou pre la, menm lè l koule, lè lapli, chak fwa dlo a baye nou pouse l ale, nou fè nwit lan, nou kanpe, nou pa gen dòmi. Nenpòt èd nou ta ka ban mwen, m ap pran l paske m deja gen pozisyon sa mwen menm, m ka retabli. Paske gen moun ki pa gen pozisyon an ditou, mwen pozisyon an se pou mwen li ye. Vrèman, se anba tant. Non, nou pa ka dòmi la. Anba ti tant sa m dòmi. Ah, ok. Sa se tant kote. M wè panno k ap vin sou mwen konsa, m pete yon boulin. Pou m rive la, m tonbe. Epi kay la nèk plonje, mi sa fè lòt bò l pa vin sou mwen. La, nou vin pote èd a moun yo, nou se Ark in Haiti. E kote ke nou menm se nan kesyon fatra nou ye, kote ke nou pral achte fatra nan tout 10 depatman Dayiti pou ke nou gon lòt peyi ki pwòp. Men an menm tan, kesyon sa se yon kesyon ke nou ka atake tou, paske nou genyen dè enjenyè, nou gen enjenyè ki avèk nou, e nou kapab, si ke nou jwenn èd dyaspora, si ke nou jwenn èd ayisyen ki tout kote, menm an Ayiti tou, nou kapab mete men ansanm ke nou ka achte kèk traktè, nou ka achte kèk ekipman, materyèl, bagay sa yo, epi nou vin ede moun yo, paske nou pa ta renmen bay moun yo tant, kote ke nou distribiye plizyè tant deja maten an, nou pa ta renmen jis bay moun yo tant e answit pou moun yo retounen nan menm sitiyasyon. Apre de twa jou, epi nou bliye moun yo. Nou ta renmen si se yon kote n ap mete pou Leta ta bay Ark in Haiti tankou yon kèlke kawo de tè, epi nou menm ki nan dyaspora nou di n ap mete ansanm avèk Ark in Haiti pou ke nou konstwi apatman pou moun sa yo ki pèdi kay yo. Katriyèm jou pou ekip I Clean Haiti. Bòt nan pye, y ap monte mòn. Pase Manich, Serèl. Divès kay kraze. Moun yo nan lari, bezwen yo anpil. Yon lòt fwa, ekip la ede yo ak fèb mwayen. Nan anplasman legliz katolik Manich, ouvriye ap leve dekonm ak men. Yo distribiye jile, gan, mas, mato, biren, epi mas pou kwape pousyè ak dechè. Ekip I Clean Haiti mete men pou travay la fèt pi byen, pi vit ak pi konfòtab. Toujou nan depatman Sid peyi a, nan seksyon kominal yo, kote ki byen lwen yo, Dasma, konsta yo pa diferan. Bezwen yo anpil anpil. On lòt fwa ankò, ekip I Clean Haiti akonpanye yo jan yo te pwomèt sa. Moun nan Sid, Nip ak Grandans te ajenou. Nou ka wè ke nou lan wout, nou nan vil Dasma, pa vre? Wi. Sa se anndan Manich. Wi. Kote zòn sa yo moun pa vin la. E nou ka wè ki rezon moun pa vin la, wout la pa bon, fò gen bon machin. Men nou kontan ke nou te vin ede moun yo la, I Clean Haiti te vin la, te vin ede moun yo. E nou pote kit pou moun yo, nou pote dlo pou yo, nou pote bagay sanitè pou yo. Nou menm ki aletranje, ou ka toujou voye nenpòt sa w ap voye an nan biwo nou Etazini oubyen ou ka voye nan biwo nou nan MISO ann Ayiti. Jis ou te sou sit wèb icleanhaiti.org oubyen ou ka rele nou nan 561 560 84 64 si tout fwa ke ou ta renmen fè yon jès a moun sa yo e nou menm n ap voye tout bagay sa yo nan bato kote ke nou gen nou fè konntenè nou voye tout pwodui alimantè ann Ayiti E si toutfwa ou menm ki nan zòn nan, ki nan dyaspora, ou ta renmen voye yon bagay pou fanmi w, pou jwenn ou mèt fè nou konfyans, voye l vini e nou menm n ap pote li, n ap fè l rive sou moun yo. Paske n ap retounen nan zòn yo ankò, se konsta nou vin fè pou n wè ki zòn ki nan nesesite plis, lòske n ap retounen pou n konnen ki zòn n ap pase bay plis èd. Mèsi, se te ankò evanjelis Frè Pierre Michel Noramé, ki se PDG ACT in Haiti ki t ap pale avè w. Mèsi. Mwen swete w byenvni sou frekans lan 81.9 la. Ebyen aswè a nou gen yon seri de envite espesyal ki pral pale nou de anfèt de yon pwojè trè espesyal. Bonswa a DG a ki avèk nou an studio e bonswa a Godman, bonswa a Samy, bonswa a Lunie. M salye nou tout e bonswa a tout fan enkondisyonèl emisyon sa a. San oubliye staff Haïti Queen nan ki prezan avèk nou la. Alo, bonswa. Bonswa, kòman nou ye? Ah bon, sa e nèg Okap la. Ok, donk. Pale avè m. Kòman? Ah, sa son zanmi ke nou. Ok. Moun yo solidè. Ok. Nou sot Okap nou vin la, yo kenbe nou jodi a la, moun plak atè, yo pa lage nou se yo, yo ban nou tant, yo ban nou sa yo te gen, yo ban nou manje apre sa pou yo fè. Ok. Yo vin ak bagay la, kòman yo rele sa menm? Epatrize, yo, konsa vre. Ala son nèg Okap wi. Ah mezanmi wi, nèg ti ginen yo wi, ah ti ginen. Ah, misye citizen wi, ay nèg bò lakay mwen. Nèg Okap bò lakay mwen. Raple non, raple non chèf la. Oh, Pierre Michel Noramé. Mesye Michel, wi, mesye Michel. Ou ake pito, ou ake tout gwoup ki te vini an wi. Bagay serye wi. Se nou pou di w nou te vin la, bon, n ap chèche manje vre. Men nou te bezwen ti papye nou, nou te bezwen bon wè madanm an, pote sa pou li bon. Nou la avèk yon gran fanmi ki te sibi nan tranblemanntè lan ki pase nan Gran Sid. Kounye a la nou nan yon vil ki rele Levi ki anndan Kanperen. Fanmi sa se yon fanmi de 10 pèsòn kote ke nou te twouve li te nesesè pou ke nou te bay moun sa yon gwo tant paske tant sa li ka pran 10 moun ladan li. E ou kapab wè tant lan, ou kapab pase ozalantou tant lan, nou kapab wè kòman se yon gwo tant li ye. Depi se yon fanmi ki genyen plis ke, ki apeprè de 10 pèsòn, se tant sa yo nou chwazi ba yo paske tant sa yo, yo ka pran plizyè moun. Yo ka pran plis ke 10 pèsòn, men nou konnen, etan done ke yo te di se 10 moun li ka pran, e sa k fè ke nou bay avèk fanmi ki gwo yo. E si toutfwa ke ou ta renmen voye tant yo nan adrès nou Etazini, nou gen adrès nou ki se 401 West Lantana Road, Suite 10, Lantana, Florida 33462. E lè sa w ap di ke men pou ki vil ou voye li. Si ke ou voye tant lan pou Okay, w ap di nou se pou Okay ou voye li. Epi lè sa nou menm n ap pote l vini Okay pou moun Okay. Paske nou gen pou nou retounen sou tèren ankò. Nou prale Etazini pou ke n al pran chay ke nou gen pou nou pote pou moun yo pou vin ede yo. Ou menm ke tou ki ta renmen voye don an pito pou ke nou menm nou achte tant lan, ou mèt fè nou konfyans, n ap achte l sou Amazon e l ap pi rapid paske nou e nou se yon non-profit, nou genyen yon account e non-profit avèk Amazon e nou genyen tout aksè nou pou ke nou pote yo vini an Ayiti rapid pou moun yo paske mezanmi moun yo nan bezwen. Moun nan Sid, Nip ak Grandans te ajenou. Kounye a, yo sou vant yo. Yo bezwen w, ou menm otorite, òganizasyon lokal tankou entènasyonal, dyaspora yo, vin met men ansanm ak iCleanHaiti pou n fè moun sa yo kanpe. iCleanHaiti, kanpe ak Ayiti.